ap envite nou aswè a nan dezyèm pati emisyon konsènan franc-maçonnerie et un peu de vodou également en Haïti avec des panélistes formidables. N ap retwouve nou nan yon moman. Alò, mwen gen yon bagay ki yon ti jan ki entrige mwen nan franmasonri a. Jan nou aprann li la a, se pa yon relijyon, se yon konsèp, se yon filozofi, se, kòman m ta di la, se yon efò vè la montée, vers la pureté, si m ka di l a ma manière. Men èske nan les principes de franc-maçonnerie, lè nou reyini ansanm, yo pa diskredite lòt relijyon tou otomatikman? Paske menm si l pa yon relijyon, men si gon yon relijyon ki di yon bagay ke nou pa dakò, èske nan sa n ap etidye a, pa gon bagay ki montre nou ke a, Labib lan pa bon, oubyen a, tèl bagay pa bon nan tèl relijyon? Est-ce que tu comprends ma question? Ou vle, Je comprends, je comprends très bien, mwen menm, m pral reponn ou an fonksyon de eksperyans mwen. De relasyon m avèk franmason e, dizon, e sa n ta ka rele yon notab, yon prèt vodou. Se ke lè n t ap di ke se yon filozofi, kòman ou ta di, yon konsepsyon di monn, yon mòd de vi, pa vre? Li baze sou de bagay enpòtan. Se rityèl e chat. Rityèl la, se de bagay ke ou fè konsyaman. Tou sa w ap fè, w fè l konsyamman. Nan lòt òganizasyon, trè souvan, moun aji pa woutin. Ou pa menm konn poukisa. Tandike nan òganizasyon sa a, pa gen woutin. Se rityèl. M ap ba w egzanp de rityèl nan vodou a. Yon rityèl kouran se sa yo rele, oke, konbit. Konbit la, se plizyè peyizan ki mete tèt yo ansanm, oke, pou yo, pa egzanp, fè yon travay agrikòl. Se sa. Oke. Dizon ke l ap prepare teren an. Ebyen, sa se m ap asiste. Se ki ve di, rityèl la se yon ansanm de jès, de pawòl, de chante, oke, ke ki konsyan. Lè moun nan ap leve pikwa a, oke, tout moun leve l menm jan. Yo di, yo chante menm chante a. Lè l rive, chante a di rive anwo, sètadi se chante a k ap di ou rive anwo, kounye a w pral desann. Tout pral desann an menm tan. Donk, gon senkronizasyon, se sa, se yon rityèl. E kounye a nan rityèl la, gen kounye a de enèji, sètadi de bagay pozitif ke w ap di, ou konsyan ke w ap pral fè jaden sa a pou ou ede tèt ou e ede fanmi an. Sa vle di ke sa, Kominote a? Sa, Kominote a? Kominote a. Donk, ou konsyan de li. Nan pran anyen ki, kòmsi m ta di w, ki se woutin. M konprann. Donk, mentnan, akote de rityèl, donk, gon bann rityèl, sètadi nou p ap antre nan detay, se yon lè n a wè li, de rityèl, de, dizon, de tranzisyon. Alò, w ap pale de vodou la? Wi, tou de. Dayè, tou lè de. Tou lè de. Ok. Se sa, se pwen komen. Mentnan, sa n rele, rityèl yo pa sa n rele chat la, se de angajman. Se ki ve di, ba yo pa anlè. Angajman an, sa vle di, se yon angajman kote ou aksepte volontèman pou ou pratike sèten valè, ke pou gen yon konpòtman. Yo pa enpoze w li, oke? Se yon bagay ki fèt, jan yo di, an tout libète a, men genyen yon angajman. Sa vle di ke se yon ansanm, chat la se yon ansanm de prensip, de metòd, de règ ke yo mete ansanm. Gen plizyè swivan domèn nan, men ou vin dakò avè li ke ou pral aplike l. Men otomatikman, èske l pa vin otomatikman diskredite sèten lòt relijyon ki petèt pa genyen? Non, pa gen, li pa nan sans sa. Èske la petèt nan lòt sans. Paske gen yon konpetisyon pou fidèl. Donk, yo vle ke yo kenbe moun yo anba yo. Donk, yo seme le discrédit sou tout sa yo pa ka konprann ou sou tout lòt konpetisyon yo. Men nou menm nan lòj, kisa nou fè? Lè mason yo nan lòj. Lè mason yo, se sa nou, on konstwi. Kòm lòj lan, se yon bagay ki pèmèt moun lan elve a yon sèten nivo, se perfectionner et s'apporter la lumière à soi et apporter la lumière aux autres. Men gen de gwoup relijye kote yo pa vle sa, yo vle pou yo kontwole moun. M konprann. Sa w di a klè. Se vrè. La plupart d'entre eux. Moun k ap eseye evolye ou k ap eseye, k ap vin an konpetisyon avèk yo. Donk yo vle kraze l, donk yo diskredite l, yo di w se dyabolik, se sesi, se sela. Donk vwala. Alò, gon ekspresyon. Si tu permets, pou reponn a sa w di a, fò n pa bliye ke pwomosyon valè y ap fè nan yon lòj avèk nan yon peristil, se sa n rele des valeurs universelles. Fò sa klè. Lè n pran yon ke relijyon konn pran ladan yo, yo konn tòdye yo, vire yo. Men m ap ba w yon egzanp. L'amour est une valeur, l'amour inconditionnel, ok, est une valeur universelle. Ok? Le respect est une valeur universelle. La tolérance. L'entraide, c'est une valeur universelle. Ok, la tolérance, ok, c'est une valeur. Donk, se tout valè ke y ap fè pwomosyon nan yon lòj oubyen nan yon peristil, ce sont des valeurs universelles. Donk, li pa an konpetisyon. Kounye a, yon relijyon lib d'aksepte sa ou pa. M konprann. Je comprends, je comprends. Donk, e nou pa enpoze l non plis tou. Se pou sa nou di n vini ak yon chat. Ok. Kounye a, chat la tou, m pral pran yon egzanp nan vodou. Sa n rele charte de réconciliation. Ok. Se, nou di se yon ansanm de prensip, de lwa, ok, de règ. Lè ou gon chat e ke ou adere a li, donk chat la, lè w vin konsevwa li, donk ou adere a li, ou angaje w. Men yon chat rekonsilyasyon nan vodou. M ta renmen tande l nan franmasonri a. Nou jete dlo sou dife ki te divize nou. Nou mande padon, nou bay padon. Nou rekonèt tout moun gen plas yo nan wonn nan. Nou se fanmi menm lè nou pa dakò. Ok. Donk se sa, se yon chat, ok. Ou li li, li pa oblije ekri, ok. Si kounye a nou di chat sa a, w ap adere a li, se chat, se chat rekonsilyasyon, se sa. E la, kisa ki kòmandman nan franmasonri a? Ou pa oblije adere ou pa, men lè yo vini yon chat, gen yon seri de moun ki pral adere a li. Apati di moman w adere a li a, enben ou pral aplike l tout rès vi w. Alò, ki chat ki genyen nan franmasonri a? Lè yo di, pa egzanp, m pral nan lòj, ou tande entèl nan lòj. Bon, se ekspresyon sa a. Lè nou nan lòj la, ki aktivite nou? Sa vle di ke nou chita, nou pale, nou priye. Qu'est-ce qui se passe? Comment ça se passe à l'intérieur nan yon lòj? On ne peut pas tout dévoiler. Pa di tout, ici sur le plateau, men m ka di w gen yon rityèl. Èske se liv nou rale pou nou li? Je réponds à la question. Gen yon rityèl qui est suivi, kankou nan tout gwoup, epi gen de travo ke w fè. Gen de travo ki gen dwa de sijè filozofik, gen de sijè relijye, gen de sijè Donk nou fè de deba antre nou. Non, ce sont des études ke yo voye w fè, des sujets ke yo rele sa, nou menm yo rele sa des planches. Ok. Yo voye w etidye sijè a, epi kounye a w vin prezante li. Lè w vin prezante li, moun yo gen dwa reyaji, yo gen dwa dakò, yo gen dwa pa dakò, yo emèt opinyon li. Men pèsòn pa oblije dakò. C'est dans le respect que ça se fait. On a le droit d'être d'accord, de ne pas être d'accord, dans le respect. Men kisa ki sekrè? M pa mande nou sekrè non, men qu'est-ce qui pourrait être tellement secret nan lòj ke nou pa ka rakonte nou? C'est ce que vous dites oubyen c'est quoi ce mystère aussi qu'il y a entèl nan lòj? Mouchi ede m! Bon, les rituels sont secrets. Rituel, jan nou travay anndan lòj, menm jan lè pè a, bon, chak pè, pa egzanp, pè a pa pral eksplike w kòman li beni losti an, li pa pral ba w tout detay sa yo, tout sa ou wè se lanmès lan, ou wè l ap fè yon bagay, epi li di w le corps du Christ. Nou itilize sèten senbòl nan franmasonri an ki menm bagay lan ke nou pa devwale. Rezon ki fè ke nou pa devwale l, se paske nou retounen sou menm bagay lan ankò. Se yon ide de konpreyansyon. Si yon moun pa pare pou l konprann. Men èske se pa yon relijyon otomatikman li sanble? Non, non, non. Rityèl sa yo. Tu vois, par exemple, le catholicisme, dans la messe. Toutotan ou rive nan Lekaristi, tout anwo a, tout devan lamès la, se de la foutèz. Aprè Lekaristi, se de la foutèz. Se sèl Lekaristi a ki pi enpòtan nan tout lamès la. Le rès, se de la foutèz. Afè de pè k ap pale sesi, k ap pale de la, k ap vin pale yon pakèt pale nan tèt. E poukisa se Lekaristi a ki enpòtan? Paske jisteman, c'est un rituel qui est. Se yon rityèl, se yon rityèl li ye, li pa. Un rituel symbolique qui est extrêmement important. Menm jan, ekout, si w ap gade ensiy franmason yo, li yon je, kisa ki la anba je an? Se sa. Se yon ekè. On konpè e lekè. Kisa tout chak reprezante? Reprezante yon dwati, yon, lè w ap gade ekè la, respè dè limit, e lè yo mete l konsa, epi yo gen je an nan mitan l, li gen yon sans byen espesifik, ki menm pli yon sekrè. Paske sa l vrèman vle di, se ke se rapò ki gen ant sa k anlè a avèk sa k anba a. Si nou, si w dakò ke tout sa k anlè egziste, egziste anba tou, se ke w dakò nou tout se yon etensèl ki fè pati de yon menm kò. Se sa. Sa vle di ke le jou ke w aksepte ke w fè pati de etensèl sa, kankou sa ap di, o, m se bon moun, ou se bon moun, wi, ou se bon moun, men si w vire w pale pwochen w mal, ou pa bon ou pa bon moun ankò. Paske sa w fè a, menm si se li menm ou santi ke w fè l, lè w touche l, ou touche tout lòt moun akote w. E W al legliz, epi w p ap ede kretyen, moun ki rete bò lakay ou, ou p ap ba l yon ti woulib, paske di ou twò chèlbè pou bay entèl yon woulib. Twòp moun gon konsèp de legliz la tankou yon pwogram, men n ap pale moun mal, n ap bay manti, n ap fè sa k pa sa, epi nou pi kretyen pase tout moun. Fò n kòmanse chanje anndan kè nou avèk jan nou aji. Sa, non, men se yon mesaj ke m toujou ap di, paske m tèlman wè de moun ki legliz, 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 epi lè w ap gade vi moun nan, ou wè ke moun nan vrèman l ap pale moun mal, l ap envante, l ap fè de bagay ki pa sa. La même chose chez les francs-maçons. Wi, on est comme ça. Men les outils nous permettent, nou rappel à l'ordre. Li raple nou, tank nan konsèp lòj lan, nou sèvi avèk zouti yo, nou konn kisa yo vle di, andeyò, nou eseye kenbe zouti sa yo. Tu sais, si w ap gade ekè, se le respect des limites, ou itilize nan lòj pou fè sèten travay. Andeyò, ou panse a, ou panse a senbolism lan, se le respect des limites. Si nou gade trè byen, Tanpliye yo fui Lafrans, il a été prouvé et trouvé ke yo rive Ozetazini. An Ekòs. Yo rive Ozetazini. Ozetazini. Yo rive Ozetazini. Il y a encore des signes ke yo debake Ozetazini dan zòn Boston anwo a. Sa se klè. Wi. Mentnan, Lèzetazini Damerik sont bâtis sur la franc-maçonnerie. Lè w ap pran Washington, li bati sou le triangle, li bati sou tout bagay, lobelisk kote l soti an Ejip la, menm bagay, tout bagay. Si w pran yon lazè ou mete l sou tèt obelisk la, li pral ateri egzakteman sou la tèt de la Maison Blanche. Mais précis. Par hasard? Tu savais ça? Oui, je savais. Par hasard? Et toi? C'est pas par hasard quand même. Non, kòm, Ce n'est pas par hasard. Wow. Rien n'est par hasard. Ou gen la met sekrè deyò, wi, la, ou menm. Non, ce n'est pas par hasard. Non, non. Sa l ap di la, sitou yon inisye konnen ke, sètadi ke se konsèp enèji e vibrasyon. Absoliman. Donk, reprann ankò. Si w sou tèt, reprann sa w di ankò. Si w mete yon lazè sou tèt, li pral sou tèt obelisk lan, l ap kontinye tou dwat, l ap pase sou yon pakèt de bagay byen presi pou l abouti sou tèt la Maison Blanche. Grégory, m wè w ap ri, ou pa dakò? Non. Bon, bon, misye gon ti sourire. La même chose aussi, chose bizarre, ils ont découvert que si yo pran yon lazè, ke yo mete l sou tèt la pyramide de Khéops, l ap travèse dezyèm piramid lan, l ap fè le tour de la terre sou menm bagay sa a, l ap pase sou tout piramid ki dans le monde pou abouti jiskan Chine. C'est par hasard? Ce sont des centres d'énergie. Écoute, yon franmason pa nesesèman konn sa. Sèten franmason etidye sa yo rele la kabal. Voilà. Voilà, yeah. La kabal, se l'histoire de l'énergie. Exact. Ke anpil franmason rete sou vrèman sou konsèp, lè yo travay sou anpil konsèp, men la kabal ke de franmason kòm mwen, mwen franmason e m kabalis, nou etidye le système de l'énergie. Nou konnen ke tout est énergie, tout bouge à tout moment. Menm si w kanpe la, ou pa wè anyen, gon bagay k ap bouje. Toujours en action. L'énergie est toujours en action, ça ne reste jamais. Lè yo di ke la franc-maçon kontwole Washington, Antanke enèji, wi. Paske, ekout, tout sa ke w fè avèk on entansyon dèyè l, ou mete on enèji ladan l. So, lè ameriken an rete, li fè lajan l, epi l mete "In God We Trust", m kwè nan Bondye, li mete fòs enèji diven an ladan l. Li pa fè l san rezon, li fè l avèk on entansyon. Èske se on entansyon dyabolik? Non, li pa entansyon dyabolik. Tout sa ke w mete le divin ladan l, ou mete on enèji de fòs an aksyon ladan. So, ou pa ka di ke li negatif, ou konprann? Ok. Men kounye a, èske menm jan ou ka itilize enèji an pou le pozitif, ou gen dwa itilize l pou kòmsi le négatif tou. Se menm jan, lè w di, mande Bondye machin kraze w, Ayisyen renmen di sa. Si chak fwa ke w ap lapriyè pou tounen w towo bèf. Si chak fwa w di, tonnè kraze m, mande Bondye yon machin kraze w. Ou repete l, afòs ke w repete l, ou gen moun nan nan tèt ou, enèji an aksyon, ou fè du tort a moun nan paske yon machin ka kraze l vre. Paske ou, lè w pale, pawòl ou se enèji ke l ye, ou mete yon ébullition des énergies an aksyon. Mwen dakò avè w, men gen anpil prèv ke osi sa pa mache tout tan paske gen de moun trè selèb politikman ke anpil moun rayi e ki plis yo rayi yo plis y ap mennen. Kòman w esplike sa? Ah non, ça c'est autre chose. C'est-à-dire que dans la tête de la personne. Paske si kon moun gen yon konsantrasyon d'énergie négative de moun ki pa vle wè w paske ou fè yo tò, w ap fè mal, ou ap fè bagay. Non, men moun nan se pa kòmsi volontèman. Men parlant de cette énergie qui a tant de pouvoir, comment se fait-il gon seri de moun Elisabeth, ke moun pa renmen, ce n'est pas aussi facile que tu le crois. Epi y ap mennen ankò plis? Si tu dois diriger ta conscience, si tu dois diriger ta conscience pour qu'elle devienne action, c'est toute une histoire. Il faut apprendre à le faire. Se pa rete di kare, tonnè kraze m, X, Y, Z, c'est. Non, men l'énergie, comme elle le dit, ou panse yon bagay. Ça, c'est une, w ap reflechi yon bagay. C'est une énergie futile. Enèji a travay tou. Elisabeth. Si Elisabeth. Te m reponn ou. Non, se yon énergie futile. M ap reponn ou e antanke, m ta menm ka di yon pwofàn, pa yon inisye. Ok, de sa m konnen, de sa m obsève e de sa, ok, moun ki konnen yo eksplike m pou sa w di a. Tout moun dote d'un certain pouvoir. Ou fèt. Oui, comme elle l'a dit tout à l'heure, c'est pouvwa. Mentnan, pouvwa sa a, ou gen dwa devlope l. E gen moun ki devlope l. Li mande, nou p ap rantre nan detay sa a. Men mentnan, tout pouvoir est neutre. Sa vle di kisa depi w gen yon pouvwa, ou ka itilize l nan bon sans oubyen nan move sans. En d'autres mots, li vini avèk yon responsabilite. Donk, lè w pran yon kouto, se yon zouti ki net. Ou ka itilize kouto a pou w fè manje, pou w kale, eksetera. Kòm ou ka itilize l pou w ponyade yon moun tou. Men kouto a an li menm, Trè bèl egzanp, trè trè bèl egzanp. Se yon zouti ki net. Se kisa moun k ap sèvi a zouti a, kòm li di, degre nou ka di de sajès li. Pase sajès la tou, lè w genyen l, li vini a imilite. Li vini a. Padon. A, non, non, gon lòt bagay. Ou konnen ke lè w gon pouvwa, ok, se yon boumerang. Sa k negatif ou fè retounen an negatif sou ou. Pozitif la retounen an pozitif. Donk, si w. Bon, pa gen lenpresyon gen de moun k ap fè de bagay trè negatif epi anyen pa rive yo tou? Se pa paske w pa wè l ki fè l pa. Non, anyen pa rive yo. M ap di w. Mwen menm m ap di w. Gen de moun ki mouri nan kabann yo pandan ke yo fè des horreurs sur la terre, gen k ap byen mennen. Mwen menm. Y ap fè. Epi, m ap ba w repons lan. Sètadi ke nan moman n ap viv yo la, m ap ba w repons lan. Lè n ap gade lemonn, tout fwa moun, menm si w gen lafwa wi, men w on jan frajilize paske w ap di, poukisa yo pran yon seri de timoun konsa k ap mouri, eksploze nan Gaza, w ap gade de ti inosan k pa gen anyen pou wè nan goumen moun yo, epi timoun ap mouri, poukisa gen de bagay, Se pou sa yo rele le grand architecte de l'univers. Tout moun ki vini, si w ka konprann ke chak moun ki vini sou latè vini avèk yon misyon. Chak moun vini pou pirifye. Lè w wè yon timoun vini, kankou sa n ap gade Gaza kounye a, yo vini pou yo pirifye lemonn. So y ale anvan lè yo. Menm jan, gon rezon ki fè ke yon moun swiside tèt li, l ale anvan. Gen moun ki suiside tèt yo, gen moun se tiye yo tiye. Chak moun vini a yon misyon anvan ke l vini, yon fason pou l pirifye. Men an règ jeneral, lè timoun mouri, se de, jan yo di, se de am ki deside vin sou latè pou ranpli yon misyon byen espesifik, pou yo pirifye, yo fè sa y ap fè an, lè a rive, fòk y ale. Laprès, ok, plis pale sou sa, se sa w konnen. E se sa ke pou yo deprime w, ok, pou yo kontwole w, se sa y ap fè ke ou konnen e ke yo pale de li. An menm tan, donk, y a des gens qui enlèvent la vie des autres, ok, à travers le monde. Èske yo di w kantite fanm k ap akouche, k ap bay yon timoun? Se lavi l ap bay. Si w pran estatistik la, kantite moun zenglendo, Donc, il devrait mourir en d'autres termes. K ap touye moun, ok, avèk kounye a, doktè k ap sove lavi. C'est clair. Ok, fanm ki fè 9 mwa ap jere yon gwosès pou l bay yon timoun, donk se lavi. E sa fè ke jiskaprezan, gen plis moun k ap fè byen, k ap vin a moun. Ou panse gen plis moun k ap fè byen sou latè ke moun k ap fè mal? Si se pa sa, espès imèn nan ta disparèt. Non, m ap pale de fè byen. Non, byen se sa m ap di w. Non, m ap, non, m ap pale w, m ap pale w d'un pwen byen presi. Moun k ap touye moun, ok? Donk sa vle di, espès imèn nan, sa vle di, sa se diminye. E moun k ap vini a moun. An dotre tèm, sa fè espès imèn nan pa disparèt, se paske gen plis moun k ap vini a vi, ok, k ap bay lavi, doktè, ke moun k ap retire lavi. M p ap reflechi sou moun k ap touye moun. Se pa ke w reflechi ladan l, men lè w ouvri televizyon, se sa w wè. Paske se sa yo vle w wè. Men se sa w wè nan lari a, lè w wè de bagay. Lè m di w m pa reflechi a, m vle pran egzanp pa m. Sa vle di ke nouvèl. Pa ka fèmen zye nou. Nouvèl, non, nouvèl, ou koute nouvèl ou vle. Mais il faut être informé, il faut savoir, il faut se battre. Leta despri w, kouman w dirije lespri w, ki moun w ap frekante, se chwa w. Ok, gen bon moun, gen move moun. Ok, ki moun w ap koute, c'est un choix, ok, pou w fè. Donk, ou pa panse ke nous avons un devoir aussi en tant que citoyen pou nou konnen sa k ap pase dans le monde, pou nou, si yo kraze dwa nou, pou nou goumen pou dwa nou, men tout sa osi, on peut pas fermer les yeux et décider de s'isoler aussi. Anpil moun an Ayiti, anpil gran nèg an Ayiti, yo viv nan yon mond epi yo vin izole tèt yo, yo pa wè mizè k akote yo tou, yo pa wè yon seri de bagay. Èske tu vois? Donk, sa se yon lòt deba, tu as raison. Tu soulèves une question de conscience du divin chez l'homme qui peut reconnaître le bien du mal et qui a cette conscience-là. Et c'est un autre débat, c'est autre chose. Ça, c'est Men se yon deba ki enteresan, wi, li enpòtan paske Tout ce que je peux dire, c'est que pour le moment, dans le monde actuel où l'on vit, il y a les forces négatives qui se battent contre les forces positives. E se antan ke nou, swadizan ilimine, ki konsyan ke nou gon enèji an ebilisyon, pou nou dirije enèji an. Chak fwa ke w chita, ke menm senpleman, chak fwa ke w wè sa k ap pase Gaza, sa k ap pase Ayiti, sa k ap pase tout kote, chak fwa ke w wè imaj sa yo, si w ka imajine on boule de lumière, ou mete limyè nan fènwa. A nivo pa w, ou fè on bagay. Si nou tout te ka fè l. Vous croyez à la prière, à la franc-maçonnerie, nou priye. Oh oui. Elisabeth. Donc, en d'autres termes, la prière. Ça encore, ça dépend des obédiences. A un pouvoir. Ça dépend des obédiences. Tu ne pries pas, toi ? Non. Moi, je prie en tant que chrétien, mais c'est pas une obligation. Il y a des obédiences où on ne peut en croire en rien du tout. Donc, on ne peut pas imposer la prière. Écoute, ce que tu as décrit, c'est il y a une chose bien que j'aime bien diriger positivité à son prière liée. Laisse-moi te dire. Gon egzanp byen patikilye ke m renmen di a tout moun. Anpil moun toujou di, ah, m pa kwè nan anyen, pa gen manje, pa gen. Mete yo nan avyon epi di yo avyon ap tonbe, avyon kòmanse sekwe. M tande, woy Bondye! Ki premye bagay yo rele Bondye? Sa vle di ke yo vle, konsyans yo di yo, gon èt siprèm, gon bagay. J'ai des exemples de ce que tu dis là, c'est vrai. Tu sais ce que je veux dire, par rapport à ce que nous avons été pendant toutes ces années, depuis notre enfance, bombardés de brainwash par rapport au christianisme, à la Bible et tout, et cetera. Gad sa y ap fè w kounye a Ozetazini. Lorsque la foi est mêlée à la politique, on te fasse comprendre certaines choses, yo vle fè w konprann yon bagay. Fò w gen tèt ou sou zèpòl ou pou ke w ka pran sa pou w pran e pou w kite sa pou w kite a. Paske lorsque la foi est mélangée à la politique, Pou manipile moun. C'est extrêmement dangereux. Moi, ça me rappelle tout ce que je sais sur l'histoire de la Deuxième Guerre mondiale. C'est très grave. Se yon repetisyon. Repetisyon. Kòmantè ekstrèmman enpòtan ke w fè la, vrèman, paske yo vin itilize fwa moun, kwayans yo pou manipile yo politikman. Absolument. Et ça devient très dangereux. Mais évidemment. Extrêmement dangereux. Très, très important. Alors, C'est comme ça que tu as la lumière et dans la maçonnerie où tu étudies et tu appréhendes. Tu n'acceptes pas tout, mais c'est une recherche de la vérité, c'est une recherche perpétuelle de la vérité pour le bien de l'humanité. Ok, alò, mwen gen yon seri de kesyon trè dirèk. Tu permets, m pwomèt ou, m ta renmen nou fè youn nan emisyon sou sa m rele divèsyon, jisteman. Kòman konbat la divèsyon. Absolument. Sètadi ke detounen lespri moun sou sa k enpòtan pou y ap dirije w vè sa k negatif, vè sa k pa enpòtan. Wi. Ok? Avec plaisir. Donk sa c'est une éducation, e fò n fè li. Lè y ap di w le monde est bouleversé, le monde tèt anba. Gen 200 peyi nan Nasyonzini. Ok? Gen 20 ki nan lagè, men yo di w le monde est bouleversé. Alò, 200 k pa nan lagè yo, sa yo ye? Yo boulvèse tou. Sa yo fè w retni pou di w le monde est bouleversé a, se kote k gen lagè a. Gon yon dokimantè trè enpòtan ki soti dènyèman ki montre w ke 72 pousan de moun k ap dirije sou latè kounye a se des dictateurs. Il y a des essences à tirer de la Bible. Lorsque Jésus di w, Méfiez-vous des loups déguisés en brebis. C'est exactement sa k ap pase la. Il y a une chose aussi dans l'instruction, c'est que mouche ap li Labib lan, l ap soti avèk on enfòmasyon ladan l, l ap soti avèk on sajès. M ap li l, m ap soti avèk on lòt. Se pou te di, chak moun entèprete l. Ki son danje tou, paske pafwa, yo pran de bagay ke yo vire a leur avantage, epi bagay la. Labib lan li menm, gon pakèt bagay ki pa nòmal. Ki kontradiktwa. Elizabeth, avan m bliye. Gwo, gwo sijè, nou pral retounen sou sa. Avan m bliye, gon bagay ou di la trè enpòtan, lè yo di 70 pousan de moun k ap dirije, ok. Sou latè. M ap di ou, le vrai pouvoir est invisible. Se pa sa k vrè pouvwa a. Non, m dakò. Se sa k dèyè. Sa k dèyè a ke w pa konnen an. Dakò avè l. Lè moun ap Le vrai pouvoir est invisible. Non, men gen de lè l pran tan pou l manifeste. Ah non, sa se ton tan. Sa se ton tan. Justement. Nous sommes des humains, n ap jere vi. Li manifeste, ou pa wè l, paske w gen de kaptè, ok, fèmen. Le vrai pouvoir est invisible. Ki pa tune sou sa k pozitif la. M te ba w egzanp, yon stasyon, ok, radyo k ap emèt, ok, donk la emisyon, men kounye a, gon bann moun ki ka kapte l, ki ka pa kapte l. Sa vle di ke kounye a, plen, nous sommes entourés, nous baignons dans un monde d'énergie positive et négative. Se nou pou òganize nou, pou nou ouvè kaptè pozitif yo, fèmen sa k negatif yo. Sa sa pran, c'est une éducation. J'ai une question bien précise pour les francs-maçons ici. Pourquoi, lorsqu'un président monte au pouvoir, vous allez le voir pour lui donner un grade honorifique du 15e? Ça vient de la création. Tu parles d'Haïti. Attends, attends, en Haïti. Non, partout, c'est partout. Les États-Unis. Les États-Unis aussi. Bon, il y a des... Maintenant, j'ai pas fini ma question pour comprendre. Mais une après l'autre. Attends, c'est dans la même chose. Parce que, en donnant à cette personne le droit, vous êtes en train de salir le nom des francs-maçons. Parce qu'en général, la majorité des présidents, c'est des escrocs. Alors, Bon, bon, je vais répondre à une question. Alors, ce sont des maçons escrocs. Ici, le jour où on a créé le Grand Orient d'Haïti en 1824, pour protéger l'ordre et pour protéger les frères, on a pris la décision que le président de la République serait le grand protecteur de l'ordre. De l'ordre. Donc, si le président de la République n'est pas déjà franc-maçon, on lui donne un titre qui est peut-être un titre purement honorifique, comme quand on va à une université, on n'a pas fait un cursus universitaire dans cette université, men yo ba w un diplôme oubyen un bagay. Je t'arrête là. Dans l'université, on te donne un titre honorifique par rapport aux travaux que tu as eu à faire. Pas forcément. Ah, certainement. Pas forcément. Pas Ah, certainement. Pas parce que tu es chef d'État. Certainement. Soit et on te donne. Ah non, mais parce que. Ah, ouais, Non, non, ça c'est quand tu as fait des études. Mais Ah, il y a beaucoup de chefs d'État qui non, non, ont des diplômes non, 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 honorifiques non, non, non. parce qu'ils ont fait un discours dans une université. Ah, automatiquement, ils ont ah, oui, oui. un papier honorifique. Non. Donc, Yo di ou se pase nan zòn nan, ou te pale, mais il faut pas faire d'amalgame. Il faut se rappeler que l'humain est ce qu'il est. C'est un être limité, c'est un être capable du bien comme capable du pire. Donc on ne va pas juger la franc-maçonnerie sur des êtres humains. Bon, pèsonn p ap jije nou la. Pa jije nou la. Mwen di w, Nous sommes entrés dans de grandes Je me fais l'avocat du diable. Tu comprends ? Je me fais l'avocat du diable. Pou te Protecteur de l'ordre, ça ne veut pas dire qu'on le patronise, ni qu'on est derrière tout ce qu'il fait et qu'on bénit tout ce qu'il fait, on bénit tout ce qu'il fait. Oui, mais cette perception, c'est toi qui l'as. Les gens qui sont au dehors n'ont pas cette perception. Laisse-moi, laisse-moi. D'ailleurs, les francs-maçons s'entredéchirent parfois même dans des guerres, et on a eu le cas en Haïti d'ailleurs. Non, men la, M twouve w silencieuse nan kesyon. La, gon pwen enpòtan, m ta renmen kanmenm pote yon eklèsisman. Toujou, lè n ap pran la filozofi franc-maçonnerie vodou, ok? Kisa l konsidere se l'être humain? Absolument. Avèk tout defo l e kalite l. Donk, lè m devan yon moun, ok, ke l prezidan, m pa wè tit li, m pa wè sèks li, men èske se yon fi, èske se yon moun. Men franmason, ou wè sa, paske yo fè sèks pou gason sèlman, genyen ki, ça dépend de l'obédience. Lè l ap, m ap pale w nan filozofi. Je comprends, je comprends. Ok, il voit l'être humain. Ok, nasyonalite pa antre an je, jan pa antre an je, koulè epi pa antre an je, kote w fèt, tout ça, ce sont des clivages qui ont été créés pour diviser. Wòl nou, nou menm, ok, c'est de prendre notre distance vis-à-vis de tous ces clivages pour considérer l'être humain. Tu sais, sa se yon show enpòtan pou nou fè, wi. Comment canaliser son énergie vers ce qui est positif, parce que nous sommes tellement entourés de négativité. La négativité vient nous chercher, la positivité, on va la chercher. Je pense que ça, ce serait quelque chose de très important pour tout le monde. M pwomèt ou, m ap prepare yon emisyon sou sa. Promesse officielle. Pou reponn à la question de Mouchi, m ap reponn ou pa menm, pa yon lòt egzanp. Poukisa ke tout prezidan dèzetazini ki monte, premye bagay yo di w se Izrayèl? Men bon kesyon. Men bon kesyon. Exactement. Men Mouchi ka reponn ou. M ka reponn ou, men pa nan kad sa. Donk, il y a une certaine reconnaissance de la fraternité ke Jean Grégory di l ke yon fwa ke yon prezidan vini, yo enkli l nan fratènite an. Pour des raisons aussi économiques que des raisons de protection. Parce que les francs-maçons ont été persécutés. Tu me dis l'exemple qu'on nous a donné des Templiers et aussi pendant la Seconde Guerre mondiale, surtout en France, où dans certains régimes dictatoriaux, comme en Allemagne nazie, les francs-maçons ont été persécutés. Dans la France occupée, les francs-maçons ont été persécutés. C'est ça. Donc c'était une clé qu'on a trouvée pour que dans ce secteur, dans ce pays-là, on bénéficie de cette protection et on ne soit pas persécuté parce qu'on est franc-maçon. Pendant le début de la Deuxième Guerre mondiale, les gens qui étaient trop proches d'Hitler étaient des sionistes contre les Juifs. Il y a un problème là. Il y a un petit problème. Tu comprends bien ce que je veux dire? Je comprends très bien ce que tu veux dire. Ça veut dire que, comme je te dis, c'est une conversation, c'est une autre Anpil moun ki pa chose. konprann, men sa w di a ça veut dire trè que pwofon. Sa vle di ke an deyò de tout sa ke nou wè a, toujou gon lòt bagay ki dèyè l ke nou pa wè. Absolument. Et les gens ne s'imaginent pas que cette Deuxième Guerre mondiale, les États-Unis ont attendu jusqu'au dernier moment Pou antre an gè. Pour entrer en guerre. Pourquoi? Parce qu'ils vendaient des armes à l'Allemagne. Fòk yo te vann ase zam pou yo fè kòb yo anvan ke yo antre, anvan ke yo di hola. En attendant, on ne pas continuer. Et les gens qui te disent que c'est les États-Unis qui ont fait la fin de la Deuxième Guerre mondiale, c'est Hollywood qui vous a fait ça, vous a montré ça. Mais au fait, c'est les Russes Oui, c'est qui ont arrêté la Deuxième Guerre mondiale. C'est pas les Américains. Alors, je suis très fière de vous parce que si yon moun ret branche yon ti moman la, pa gon fason pou nou pa jwenn yon mesaj pozitif ki pou ba nou fòs. A mwens ke vrèman lespri w ta bòne. Nou prale obsève yon lòt poz piblisitè e lò mwen retounen, m gen de kesyon presiz. Nous n'allons pas rentrer dans les grandes envolées nécessaires que nous avons eues maintenant. Nou pral antre nan yon bagay ki trè pratik, ki à portée de tous. Question pour des réponses directes. Nous vous revenons tout de suite. Mesdames et messieurs, nou avèk yon panèl trè enteresan, n ap pale de la franc-maçonnerie, du monde, de la positivité, de tas de choses. Men kounye a, m ta renmen, m pral poze nou des questions d'ordre pratique. Qu'est-ce qu'il y a de spécial dans la construction, jan nou konstwi lòj la, poukisa l konstwi konsa? Bon, m pa konn pou Grégory, men dan lòj ke m frekante yo spesifikman, on fait nos études, on fait nos rituels nou, faisant face à l'est, du côté où le soleil se lève. Très bien. E rezon an è byen spesifik, se du côté où le soleil se lève. Très bien. Poukisa, lè ke, avèk tout sa ke nou eksplike sou la franc-maçonnerie jodi a, se yon bagay ki tèlman pozitif, pourquoi toujours des secrets? Fò moun yo konprann gen sa yo rele rityèl. Rityèl la, gon seri bagay ke pou yo transmèt ou li, se yon nivo de sajès e de pouvwa, ok? Donk, sa la ou pa ka la. Sa, fò ou nan nivo pou ou ka konprann li, resevwa l. Donk, men aspè sou. Men kòman nou jije kounye a si yon moun ka franmason ou non, piske èske gon jijman ki pou fèt lè nou poko franmason, m ta deside kounye a m vle franmason? Bon, il y a des Kisa k pral fèt? Se des enquêtes ki pral mennen, quelles sont les étapes? Sur ton caractère, sur si tu as un casier judiciaire vierge. Si w ka konprann yon seri de bagay. E an jeneral, frè yo renmen, Gade, fòk ou ka konprann fè, renmen envite des moun ki gen yon espri ouvè sur certaines choses, ki vle la recherche de la vérité, ki vle ilimine tèt yo e ilimine limanite. Ça peut être similaire ou parallèle par rapport à, moi je suis musicien, disant que m gon òkès senfonik, epi m pran yon nèg ki pa konn jwe, ki debitan, m mete jwe ladann. E L ap gate bagay la. Ou pa t mete l nan òkès senfonik. Misye pral gate bagay la. Se pou sa qu'on a des niveaux. Quels sont ces signes sou bag, sa se yon bag franmason? Kisa l vle di? Poukisa ke yo gon tabliye devan yo? Poukisa ke de tanzantan, Okap dènyèman te gon grann marche des francs-maçons? Kisa sa vle di? Rad la, ki senbòl ki dèyè tabliye? Ça vient de les travaux, sa vle di lè bòs pran, lè yon bòs pran yon mato oubyen ke l pran yon bagay l ap fè l, tabliye an se pou pwoteje l. Oui, mais ce sont des travaux spirituels. Men se espirityèl. Se senbòl la. Utiliser le tablier. Le tablier. Il y a beaucoup de symboles comme ça, comme il y a des symboles dans la religion catholique. E bag la, se menm bagay la? Bon, bag la nenpòt ki ka fè l. Ekout, bag la se kòmsi m ta di w se menm jan lè ou gen chèn, ou gen chèn lan, ekout. Oubyen kòm se. Antann nou, nenpòt moun gen dwa mete yon bag epi li pa gen okenn degre de franc-maçon. Epi, paske si w ap gade, si w ap gade ce qui se passe en Haïti, w ap gade des chefs de gang ki gen senbòl masonik lan, ou menm k ap gade l, premye sa w di, woy, li move, li gen franc-maçon, men li menm nan tèt li mete l, li gen senbolis li dèyè l, l ap chèche pwoteksyon l, li pa, li. Ou il veut faire croire. Ou bien il veut faire croire. À part être contre le mal, est-ce que vous avez des principes bien à vous ke franc-maçonnerie a genyen li menm ke nou pa dakò? Kòmsi lè w se franc-maçon, à part le mal en général, èske nou gen des principes ke nou ta dwe konnen byen, byen defini? Kòmsi lè w se franc-maçon, ou pa ka fè tèl bagay, lè w se franc-maçon, èske. Il y a des degrés qu'on n'atteindra pas si on a pris la vie de quelqu'un. Yon lòt bagay enpòtan, petèt ankò, tèlman sa fè anpil ouvèti. Ah, se pa de ouvèti. Ke nan notre éducation surtout occidentale, ok, nou fè n konnen ke il n'y a qu'un monde matériel, visible, mais il y a aussi un monde invisible, immatériel, ki gen lwa l. Ou ka antre an kominikasyon avè l, men yon seri de bagay, ok, se nan monn sa yo fèt. Ok, men il fò w genyen, e ou fè pati de li, men yo ba w fòmasyon, ou pa, se pou filtre enèji a, se pou yo elwaye w de li pou plizyè rezon. Et nous allons finalement conclure cette série d'émissions que nous avons eues avec nos panélistes. Un grand merci de nous avoir appris tout ce que vous nous avez appris ce soir. Nos portes vous sont ouvertes pour quel que soit l'autre débat dans ce sens. E mwen ta swete ke nou menm k ap gade show a, nou kontan, ke nou jwenn anpil repons. E si nou pa gen repons tou, m si ke n a jwenn yon franmason ki pou ba nou les réponses nécessaires. Donk mwen di nou mèsi ke nou te pase tan sa avèk nou e à très bientôt. Bientôt aussi. Merci. Merci de nous avoir invités. Merci téléspectateurs. Mesdames et messieurs, à la semaine prochaine. Bonsoir.